And it's a war zone. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chèn With Haiti TV a yon lòt fwa ankò. Si se premye fwa w vini, mwen envite w klike sou ti bouton abone a pou w kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap pibliye yo. Jodi a m pral pale nou de yon bagay ki trè espesyal e trè delika. Se yon sistèm ekonomik ki rantre nan peyi a, kote ke moun ki envite w lan, li di w ke bay yon kantite kòb, w ap retounen avèk 7 fwa plis ke sa ou te bay lan. Ebyen jodi a, mwen pral analize l pwen pa pwen pou tout moun ka konprann li e ki anje ki gen ladan l, kote ke li plis fasil pou w pèdi ke ou genyen nan jan de bagay sa yo. Alò, ann kòmanse videyo a. Si w sou videyo a, se sur ke ou tande pale de bagay sa kèlke pa. E si w poko tande pale de li, ebyen m ap esplike w li byen rapid pou w kapab konprann plizoumwen kisa li ye. An Ayiti, yo rele li mandala, men nan anpil lòt peyi, li genyen non diferan. Yo oblije chanje non an de tanzantan pou yo kapab pran nouvo viktim, paske plis li dire nan peyi a, plis tout moun ap konnen ke se yon fwod li ye. Yon fwa ke yo tande non sa, y ap mefye yo. Alò, li oblije ap chanje non de tanzantan. Kounye a nou pral pale de kisa li ye vrèman. Mandala souvan kòmanse pa yon gwoup WhatsApp, kote ke yon zanmi w sou WhatsApp envite w, li di w konsa, a, si w envesti 1000 goud, w ap resevwa an retou 8000 goud nan yon sèten tan. W ap jis genyen pou bay 2 moun sèlman k ap gen pou peye 1000 goud lan, epi ou menm apre yon tan, w ap fè 8000 goud. Alò, li vini ansanm avèk yon chema ba ou. M pral montre nou chema a e m pral eksplike nou. Jan n ap gade sou imaj lan, n ap wè ke gen yon sèk epi yo chak nimewote. Chak pati nan sèk lan genyen yon nimewo. Alò, sa nou pral plis baze sou li se nimewo 1 an. Se li menm k ap ki te bay 1000 goud epi l ap resevwa 8000 goud an retou. 8000 goud l ap resevwa a, l ap soti nan men 9, 8, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Kidonk, kòb yo kolekte nan sèk ki pi deyò a, se li menm ki pral bay nimewo 1 an 8000 goud li a, epi nimewo 1 an, l ap soti 2 avèk 3 ki nan sèk wouj lan, yo menm yo pral fòme pwòp sèk pa yo, yo pral vin nimewo 1, epi bout anba a ap peye l. Sistèm sa, se yon sistèm kote ke ou antre ladan l, w ap gen pou bay 2 moun, epi w ap skale. Pa egzanp, mwen te nimewo 10, mwen bay 2 moun pa m nan, mwen pral pase nan pati vè lan, kote nimewo 5 lan ye a. Lè 2 moun sa mwen bay yo, yo bay 2 lòt moun yo chak, mwen pral pase nan pati ki wouj lan, kote 2 a ye a. Ensidswit, chak moun ap bay 2 moun jiskaske mwen rive nan 1 an, epi mwen touche kòb mwen an, mwen soti nan sèk. Ebyen, anje matematik avèk lojik ki genyen nan jwèt sa, se ke pa gen yon pwodui k ap vann, se pa yon envestisman vrèman. Se yon fwod li ye, w ap fè kòb sou tèt lòt moun. Ann pran egzanp, mwen enskri nan yon bagay a 1000 goud. Mwen touche 8000 goud, kidonk 7000 goud ke mwen touche a, se nan pòch 7 moun li soti. E lè m fin pran 8000 goud sa, mwen vire do m m ale, lojikman gen 7 moun ki p ap touche anba chèn nan. Alò, se lè sa yo rele l yon fwod. Anpil peyi nan lemond pa aksepte jan de bagay sa yo, paske yon gwoup moun ap soti avèk pifò lajan an, epi yon lòt gwoup moun p ap touche. Alò, si yo envite w nan yon jan de bagay konsa, premyèman, ou pa konnen depi ki lè l kòmanse. Kidonk, li ensèten pou w konnen èske w ap rive nan pati ble a, ki se kote ke ou pral touche kòb ou a. Alò, nou tout wè ke se yon bèl ide li ye. Men, le pwoblèm ansanm avèk ide sa, se ke li p ap mache. Pou ki rezon? Paske pa gen yon pwodui, pa gen yon sèvis ki nan mitan. Tout kòb ki soti, li p ap rantre. E kòman pou rantre kòb? Se rantre nouvo moun. E nan yon chèn konsa, kote ke ou bay 1000 goud, w ap touche 8000 goud, se kòb 7 moun ou pran obligatwaman. e ensi de swit. Lòt moun ki rive nimewo 1 an, l ap pran kòb 7 moun, l ap pran kòb 7 moun, ensi de swit. Kounye a la, tout kòb sa yo ki soti an, yo p ap gen kote pou yo rantre ankò yon lòt lè, kote ke yo pa ka rekrite nouvo moun, yo pa ka rekrite nouvo viktim, paske nouvo moun k ap rantre yo se viktim yo ye. Yo bay 1000 goud yo a an espwa ke y ap jwenn 8000 goud aprè. E 8000 goud sa, kòman y ap fè jwenn li? Moun ki sou tèt yo a gentan pran 8000 goud deja. Kidonk, se yon sistèm kote ke w ap andete moun. W ap andete, w ap andete. Se yon sistèm ki bon pou moun ki fenk antre ladan l. Sistèm sa, li mache pou yon bout tan tou senpleman. Lè l fenk kòmanse, w ap gen anpil viktim pou w ka pran ladan l. Men, apre yon sèten tan, n ap vin rete, p ap gen viktim ankò, tout moun ap konn sa l ye, tout moun ap vin pè envesti ladan l, e moun ki te anba chèn nan, mwen garanti w sa, yo p ap janm ka rive touche, paske kòb yo te envesti a, li gentan al nan pòch yon grenn moun ki gentan touche 8000 goud lan. Li gentan al nan pòch 2 moun, 3 moun ki te gentan touche, e moun sa yo depanse kòb lan. Kòman pou kòb ta rantre? Se rekrite nouvo moun, e tout moun vin konnen bagay la se yon fwod li ye. Lè sa, w ap rete nan sèk lan, w ap rete swa nan jòn, swa nan vè, swa nan wouj, e menm nan ble, men ou p ap janm ka touche paske nou andete sèk lan. Alò, zanmi m yo ki sou entènèt la, mwen pa konseye nou rantre nan yon jan de fwod konsa, paske li plis fasil pou w pèdi ke w genyen, si ke ou gentan rantre, priye Bondye pou w soti e pa reenvesti kòb ou ladan l. Paske se pa yon sistèm ki dire anpil tan, yon envestisman pa gen okenn kote nan mond lan pou fè yon envestisman pou retounen 700 pousan de envestisman an. Pa gen okenn kote sa posib, e si w wè yon bagay twò bèl pou l verite, mwen konseye w pa rantre. Alò se ti videyo sa m te pote pou nou. Mwen espere ke nou renmen l. Nou kapab kòmante anba videyo a pou nou chèche plis konsèy nan men m. M ap kite link rezo sosyo m yo pou nou kapab pale plis. Si ou gen kèk kesyon, pa ezite poze m ni. Mwen te kontan pote ti videyo sa pou nou. Babay, a la pwochèn. Si w poko abone chanèl lan, mwen envite w abone kounya la. Klike sou ti sonèt la pou kapab jwenn tout dènye videyo ke n ap poste yo. Pa bliye nou poste anpil videyo sou ekonomi avèk politik. Babay, a la pwochèn.